fanatik Don Melo yo. E jodi a nou santi li trè enpòtan pou mwen e pote enfòmasyon sa pou chak moun ki toujou ap mande m, Don, e kòman pakou de Chili a Brezil la ye, de pakou Brezil a Chili a ye. Ebyen, e jodi a mwen trè kontan pou mwen antre lakay nou, pou mwen pote enfòmasyon an pou nou trè trè byen. Moun ki soti Brezil ki vle antre Chili yo, ebyen mwen swete nou pou nou swiv videyo sa, epi videyo sa sifi pou nou soti Brezil pou nou kapab rive Chili. E mwen tou pwofite okazyon pou mwen salye tout fanatik MJ Production 2 yo. Kote anpil moun ap rele m, anpil moun konn prive m, konn ap mande m kote videyo yo, kote MJ, èske MJ kraze, yo pa janm tande m, yo pa janm wè videyo sòti. Ebyen mezanmi, MJ pa kraze, MJ pa kraze. E mwen tou pwofite okazyon pou mwen salye tout manm MJ Production yo. E sa ki pral gade videyo a, sa ki deja branche, sa ki deja konn e ap pale avè m de MJ, e m ap salye nou trè fò. Sa ki Brezil toujou, sa ki Meksik, e sa ki Etazini, e sa ki Chili, mwen salye nou trè trè fò. Atis Don Melo salye nou, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. E MJ pa kraze, e trè byento nou gen pou nou wè MJ, nou gen pou nou wè de atis ki ap pèfòme ansanm avèk nou nan MJ Production 2. Menm ke nou kapab kite Brezil, men e vizyon yo toujou la, rèv yo toujou la, talan yo toujou la, n ap toujou kapab fè e videyo, n ap toujou kapab pote satisfaksyon pou nou, tout fanatik MJ Production 2 yo. Ok, pou moun ki bezwen antre isit Chili yo, e gade, m ap swete nou pou nou gade videyo sa jiska lafen. An nou gade. Ebyen, kèlkeswa nan vil ou ye, si w pa t ko abòne, n ap mande w pou abòne, like, epi kòmante videyo silvouplè. Pataje l ak tout zanmi w, fanmi w pou plis moun kapab wè videyo nou yo. MJ Production toujou bò kote w. Don Melo, atis pa w la. Nan Brezil la, w ap bezwen pou achte yon biyè. W ap achte yon biyè pou w soti nan vil kote w ye a pou mete w Campo Grande. Campo Grande. Ebyen, n ap di li an franse ki vle di Campo Grande. Ebyen, w ap pran yon bis ki ap mete w Campo Grande. Lè w rive Campo Grande, w ap pran yon lòt bis ki ap mete w Colomba. Lè w rive Colomba, w ap rive sou fwontyè Brezil avèk Bolivi. Ebyen la, ou pral bezwen yon gid. Si ou gen gid, ebyen enfòmasyon sa a, mwen pa di li p ap enpòtan pou ou non, men se gid lan ki ap mennen w, ebyen enfòmasyon sa a, li pa twò konsène w. Men enfòmasyon sa a, li espesyalman avèk moun ki pa gen gid ki ap vini Chili yo. Lè w rive Colomba, ebyen w ap pran yon bis, ok, w ap pran yon chofè ki ap mete ou Santa Cruz. Lè w rive Santa Cruz kounya, ebyen ou gen pou pran yon ti papadap, nou konnen nan peyi pa nou yo rele l papadap, n ap pran yon taksi ki ap mete nou yon kote ki rele Wowoulo. Lè nou rive Wowoulo, nou gen pou nou pran yon lòt taksi ankò ki ap mete nou Woulo Woulo. Ok, ebyen lè nou rive Woulo Woulo, nou gen pou nou pran yon lòt taksi ki ap mete nou sou fwontyè Ikike. Lè nou rive Ikike ankò, mezanmi, nou ap swiv pou nou wè. N ap wè, gon pakèt moun ki deja vini, moun ki te la deja. Ebyen, moun sa yo, yo gen pou yo pran yon ti chemen pou yo kapab ale yon kote, pou yo kapab pran lòt taksi ki pou antre avèk yo sou fwontyè Chili a. Ebyen, nou menm tou, nou ap fè menm mouvman avèk lòt moun yo. Gen tout kalite nasyon ki ap antre Chili, sitou nan moman. Ebyen, lè nou rive sou nan estasyon kote gen bis, gen taksi ki ap pran moun pou antre yo sou fwontyè Chili a, ebyen, yo pa vle pote Ayisyen. Yo pa vle pote Ayisyen, men nou menm, nou pa bezwen fè tèt nou cho e pou nou ap rele pasi pala. Nou mèt rete tèt frèt, ebyen, n ap jwenn de raketè bolivyen ki ap vin pale avèk nou pou travèse avèk nou. Sof ke nou ap peye yon ti kòb anplis. Alò, depi w rive sou fwontyè la la, ebyen, mwen kwè ou deja sou fwontyè Chili a, ebyen w ap rive Chili kanmenm. Alò, se tout enfòmasyon sa yo, si w mete yo an aplikasyon, si w swiv yo, w ap kapab vin Chili tèt frèt san ke w pa bezwen okenn moun ki pou gide w. Si w bezwen yon lòt enfòmasyon, ou mèt kontakte nou, kite enfòmasyon, kite yon tèks, ekri nou, di nou kisa ke w bezwen toujou kòm fòmasyon pou vini isit Chili. Tchaw tchaw, Don Melo. Pa bliye bay videyo a yon like, yon abòne epi pataje l a tout fanatik, tout zanmi w yo pou plis moun ka jwenn enfòmasyon sa yo. Mèsi.